9 kapital ki pi wo nan mond lan. Bonswa, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Mwen menm mwen kontan retwouve nou nan nouvo videyo sa. Jis avan mwen kòmanse, m ap pwofite remèsye tout nouvo abòne mwen yo. E ou menm ki poko abòne, m ap mande w kisa w ap tann. M ap envite w pou peze ti bouton ki make s'abonner a pou abòne. Pa bliye peze ti klòch la pou pa pèdi anyen ke m ap pataje sou chanèl mwen. Pa bliye kite yon kòmantè, kite yon like pou mwen. Jis avan mwen antre nan videyo, m ap pwofite remèsye yon gwo youtubè ayisyen ki se Anslo Jacques. M ap di w anpil mèsi pou sipò w, pou èd ou, pou tout fason ke ou ede m. E ou menm ki pral gade videyo sa, m ap di w pa avanse videyo sa jodi a, paske mwen gen yon gwo sipriz pou ou ke m ap kite l nan fen videyo a pou ou. Premye kapital ki pi wo nan mond lan, li pa lòt ke La Paz. La Paz se kapital Bolivi. Se yon vil ki vrèman bèl, li mezire 3640 mèt de wotè. Kote ki pi wo nan Bolivi a, w ap jwenn li tou prè fwontyè Chili a. Li rele Nevado Sajoma. Li gen yon stratovolkan ladan l ki mezire 6542 mèt. Nou tout konn sa ki yon vòlkan. Dènye fwa yo te mezire vòlkan sa, paske se kòmsi m te ka di w, se kòmsi yon mize li rete, yon bagay istorik. Li gen 25 000 ane. Dezyèm kapital ki pi wo nan mond lan, li pa lòt ke Kito. Nou konnen Kito se kapital Ekwatè li ye. Avèk yon wotè de 2800 mèt de wotè, Ekwatè se youn nan peyi ki kapital li pi wo nan mond lan. Nou konnen m pa ka pa pale de kapital, m ap pale de peyi pou mwen pa fè piblisite pou ajans mwen ki se Black Stars Turismo. Kòm mwen konnen avyon kòmanse vole deja anpil kote, ou menm k ap bezwen òganize vwayaj ou pou al nan vil sa yo, pa bliye kontakte Black Stars Turismo oubyen òganize vwayaj ou, li pa lòt ke Black Stars Turismo. Nou konn slogan deja, avèk Black Stars Turismo, se vwayaje an tout sekirite. M ap kite nimewo telefòn nan nan link lan pou nou. Oubyen sou tèt videyo a, n ap jwenn li. Antre an kontak ansanm avè m, swa rele m oubyen ekri m, kenpòt lè w vle a, w ap jwenn nou pou nou ba w sèvis, paske nou la pou sa. Twazyèm nimewo a, li se Thimphu au pied d'Himalaya. Vil la se Boutan. Pou ale nan vil sa ki se Boutan, li yon ti jan difisil. E menm arive konplike. Paske fòk ou rezève yon otèl 3 etwal pou pi piti, w ap bezwen yon gid obligatwa, sa vle di fòk ou gen ti kòb nan pòch ou. Lè fini pou te gen viza, se an liy pou pran l. Fòk ou jistifye l, kòmsi m te ka di w nan sans legalize pyès an Ayiti. Fòk ou al pran yon so pou di sa se viza, sesi se lòt bò pou ale Boutan. Si e pa sa, ke ou ka al vizite vil ki pi wo nan mond lan. Katriyèm vil la, li pa lòt ke Bogota. Nou tout konnen Bogota se kapital Kolonbi li ye, avèk yon wotè de 2640 mèt de wotè. Bogota fè pati kapital ki pi wo nan mond lan. Senkyèm kapital ki pi wo nan mond lan, li pa lòt ke Addis Abeba. Addis Abeba se kapital peyi Etyopi li ye. Se yon kapital nan kontinan afriken an ki pi wo. Li mezire anviwon 2500 mèt de wotè. Sizyèm nan pa lòt ke Asmara. Asmara se kapital peyi Eritre. Avèk 2400 mèt daltitid, wotè, se dezyèm vil an Afrik ki pi wo. Eritre se yon peyi montanye menm jan avèk Ayiti. Wotè li varye de 1800 a 3000 mèt de wotè. Setyèm nimewo a, li pa lòt ke Sanaa. Se kapital Yemen. Yemen se yon peyi an Azi. Sanaa mezire 2350 mèt de wotè. Kote ki pi wo a, li rele Chaîne des Monts Sarawat. Li mezire 3600 mèt de wotè. Uityèm kapital ki pi wo nan mond lan timoun, li pa lòt ke Mexico. Mexico se youn nan kapital ki pi wo nan mond lan. Avèk yon wotè de 2250 mèt de wotè, Mexico fè pati de vil ki pi wo nan mond lan. E se youn nan vil tou ki plis peple. M konnen nou konn sa ki vle di lè yon kote peple. Sa vle di se kou youn nan kote nan mond lan moun yo plis fè timoun. M konnen aktyèlman la n ap di, yo, li te di m rete jis nan fen videyo a, epa l pa janm ban m sipriz, epa l pa janm di m kisa li ye. Ebyen timoun, sipriz la pa lòt bagay. Se yon kesyon m ap poze nou a de volè. Premye moun ki jwenn repons lan, m ap voye minit telefòn pou li. E kisa kesyon sa ye? Premye volè a se nan ki depatman w ap jwenn kapital Yemen? E dezyèm nan se konbyen abòne mwen genyen timoun? Chanèl sa w ap gade a genyen. M panse se gwo timoun nou ye, fè tèt nou travay pou nou di m. Premye moun mwen di ki jwenn repons lan, m ap voye minit telefòn pou li. Nevyèm kapital ki pi wo nan mond lan timoun li pa lòt ke Nairobi. Nairobi se kapital Kenya. Kòm nou konnen, Kenya se youn nan peyi an Afrik ki pi bèl. Nairobi mezire 1795 mèt de wotè. Timoun se la m ap met fen nan videyo a. M ap remèsye chak grenn nan nou ki te pran tan, ki te gade videyo a, ki kite yon kòmantè e ki kite yon like. M ap kite nou la. A la prochèn. Tchaw tchaw.